Hey, bonjou tout moun, bonjou, se Dani. This is Dania. Jodi a, mwen te vle montre nou kòman nou kapab fè yon pineapple cake upside down. Mwen pa vrèman konnen kòman yo di l an kreyòl, men m ap eseye di l kanmenm. Yon gato ki fèt avèk cake chavire. Si m byen di l, m pa konnen. Ok, men kisa n ap bezwen? N ap bezwen, mwen itilize can Dole lan. Sa k fè mwen itilize sa, paske li pa twò si, pineapple lan, anana a pa twò si ladan li. And then mwen pran ji an, mwen mete li separe nan yon veso. Epi sa se farin pou cake lan fèt. Nou kapab itilize sa paske li deja gen tout bagay ladan li. Li gen baking soda, li gen tout sa n ap bezwen. Li deja gen sik li ladan li. N ap bezwen cherry. Mwen pa konnen kòman yo di cherry an kreyòl. Bon, n ap bezwen cherry. Epi n ap bezwen sa tou. Se ladan li cherry an vini. Mwen jis retire l, mete li nan plat. N ap bezwen ze. N ap bezwen extrait de menthe. N ap bezwen yon ti sèl. Mwen mete rezen an la jis an ka, paske m pa vrèman konnen si m ap bezwen use li. N ap bezwen beurre. Si n ap itilize all flour, kòman m ta di sa? Si n ap itilize farin ki pa farin gato an, nou kapab itilize lòt farin pou nou fè li, epi n ap bezwen baking soda si ke nou ap fè l avèk lòt farin, epi n ap bezwen sik si n ap fè l avèk lòt farin, paske farin gato an sa, li vini tou dous. Mwen renmen sitwon nan, mete zès sitwon nan gato, m ap bezwen yon grenn sitwon. Mwen p ap mete sitwon non, m ap mete vè lan, pati sa. M ap mete ladan li. Epi nou konnen m se Ayisyen, m p ap kite ti miskad mwen dèyè. N ap pran yon miskad. Oh, well, I had this and m te fè kremas. Epi mwen te itilize sa, sa se rès lan. M ap itilize li. E n ap bezwen yon ti virgin oil, yon ti lwil oliv. Si w ap itilize bè, ou pa bezwen sa. Men m ap itilize bè an pou m ka fè sòs lan. Epi n ap bezwen main ingredient nou ki se sik krèm. N ap bezwen sa ki se yon brown sugar. N ap bezwen li pou nou kapab fè sòs lan nou pral fè gato an pou nou mete anana a ladan li. Ret branche, m ap montre nou plis bagay. Ok, premye bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon pan. N ap bezwen yon pan, yon sòt de bagay sa yo. Recho mwen deja limen, mwen mete li sou li. Epi avèk yon kiyè. Mwen p ap mete kiyè ladan paske recho an limen anba li. E n ap bezwen sa ke nou pral pran gato an pou nou mete l ladan li. Ou kapab jwenn sa nan Family Dollar, nan nenpòt store. Lè m achte bagay sa yo, mwen toujou renmen lave yo avan mwen itilize yo paske yo pran pousyè. Mwen lave li avan, epi men kote mwen ap mete bagay sa cho pou mwen kapab fè resèt sweet lan. Mwen pral mete sou li tankou yon karamèl, yon sòt de karamèl, wòt nou konnen avèk sik krèm m ap fè li. M ap montre nou plis avèk, m ap mete bè ladan li pou mwen prepare li. Sa se bè an, m ap mete bè an. Mwen renmen kite yon ti bè tou pou m kapab mete nan gato an, paske m pral mete li nan microwave, epi m ap fonn li, lè m fin fonn li, pou m kapab lage nan gato an, nan poud lan, ki se farin nan. Men e pa tout tan mwen vrèman fè sa. Padon pou bri an. N ap pran kiyè nou, n ap bwase li. Gen moun ki itilize bè, kijan? Bè magarin. Mwen menm mwen itilize bè ki rele Imperial lan. Li pa gen sèl ladan li, extra salt. Se konsa m ap fè sa, m ap melt it down, m ap jwe avè li, m ap kite li. Ok, bè a kòmanse fonn. Bè a kòmanse fonn. Li cho e wi, m ap pran sik lan, sik krèm nan. M ap mete l ladan l. Wè li? M ap vide l ladan l. Pa bezwen twòp sik paske m pa renmen bagay ki twò sikre. Epi m pa twò renmen gato. Since bagay mwen pral itilize an ti jan gwo, se sa ki fè mwen itilize tout sik sa pou m kapab jwenn ase sik pou m ka glasiye sa mwen pral itilize an. N ap fè l ansanm avèk sa. Kite bè an fonn, kite recho ou limen anba li, kite bè an byen fonn pou kapab itilize li. Gade. Gade kòman li bèl. Mwen itilize sik sa paske m pa renmen sa ki fin twò nwa a, paske m pa vle tankou pou l te parèt tankou li brile. Eskize mwen. Sorry. Ann ret branche, m ap pral montre nou plis bagay. Ann swiv toujou kòman mwen pral glasiye pen nan ansanm avèk li. Sa se sik lan, wè kòman li vin sanble. M ap toujou brase li pou jiskaske sik lan fonn anba l nèt. Sa se kote mwen travèse li nan pen ke mwen pral itilize pou mwen kapab fè gato an. Ok? Mwen prepare sa anvan paske apre sa m pral fè farin nan. Toujou make sure nou lave men nou. Pa manyen anyen nan kwizin nou avan men nou lave, espesyalman lè n ap fè bagay sa yo, paske gen moun ki pa panse, yo jis tankou itilize men yo epi avèk men an tou sal. So, e sa fè m pa renmen manje kay moun paske m pa konn kòman moun fè manje. Sa se pineapple, m ap jis ranje nan sa. Ok, mwen fin ranje anana a. Nan cherries lan, lè n ap mete li, make sure nou pa mete li bad, mete li wrong, paske gon pati ladan li ki kraze, kote yo retire grenn nan anndan li. N ap mete tèt la, n ap mete l pa anlè, n ap mete l konsa. Ok, just like that. Se yon bagay mwen renmen manje anpil wi, cherry. I love it. But not everybody love cherry, but I do. Ok. Ok, si nou genyen rès cherry ki rete, nou kapab pran yo, nou wè nan ti espas vid sa yo, nou kapab mete yo ladan. Ti espas vid yo, ou ka foure cherry an ladan li. Mwen di nou se yon bagay ke mwen renmen a mò, cherry. I love cherry. Oh my gosh. Yo gou anpil. Gen de pafwa tou gen moun ki di yo wè yo amè. Bon, mwen menm m pa kyè, amè pa amè. M ap manje l paske m renmen l. Nan tout ti kwen sa yo, pa kite yo vid, mete cherry ladan yo. See? Just jan nou wè m ap fè l lan, konsa. I love cherries. Look, look. Li fè gato an vrèman bèl tou lè l fin fèt. Apre nou fin chavire li, li fè l vrèman bèl. Ok. Mwen fin itilize sa. Oh Lord. Kounye a m pral montre nou kòman mwen pral prepare sa ansanm avèk ze an. Sonje mwen di nou n ap bezwen ekstrè de mant. Ok, sa se kote mwen mete ze an, mwen kase ze an mete nan farin nan. Sonje mwen te di nou konsa ke nou kapab itilize bè oubyen nou kapab itilize yon ti lwil oliv. Mwen menm mwen ap itilize bè an. Mwen te gen entansyon itilize lwil lan, men mwen chanje ide mwen paske mwen gen yon rès bè ki rete. M ap melt li down nan microwave lan, m ap fè l vin soft, epi m ap mete li la sa. Sa se bè a mwen fonn, mwen te di m p ap itilize lwil la ankò, m ap mete l ladan. Sa se extra de menthe. Mete yon ti extra de menthe. E m ap mete yon ti kanèl ladan li tou piti, yon ti kanèl tou piti. Nou konnen gen moun ki jis fè l konsa, mwen menm sa se fason ke mwen fè li. Nou pa ka jije mwen. Epi m ap mete yon ti sèl. Mwen pral graje miskad lan. Epi mwen pral mete zès sitwon an, graje l, mete ladan talè. Ok, ok. Mwen graje sitwon an, mwen pran zès lan. Sonje, lè n ap graje sitwon an, pa graje pati ki blan an ladan li, paske li ka fè gato a anmè. Mwen graje miskad lan, e mwen, men kote m ap mete rès lan ladan li. Sorry guys. Frape graj lan. Apre sa, nou pral brase. Mwen brase yo ansanm, men kote m ap brase yo. Pa bliye pineapple juice lan, pa bliye ji ke nou te retire nan anana a, se li menm nou pral itilize tou. M ap brase. N ap brase l, epi n ap pran ji anana a, n ap vide ladan li. Pa vide anpil. Just vide yon ti kal pou nou ka kontinye brase li, paske sa n ap fè an li rele gato anana. Brase li, epi n ap mete ti ji sa. Pa anpil. Toujou itilize ji sa, pa itilize lòt dlo ke ji anana. Ok guys? M pa gen moun ki pou kenbe kamera mwen. I'm trying guys. Ok, avan nou itilize li, ni mete li nan oven nou, fò nou ouvè recho a anvan, fòk nou ouvè oven nan avan pou li kapab cho avan nou mete li. So, m ap kontinye brase li. It's so beautiful. Ok, kounya, ok, mwen pral mete sa, mwen pral vide li nan sa. Mwen vide tout nan, mwen vide li nan pen nan. Oh Lord, hopefully everything come out so good. Juicy. Epi kounya mwen pral bake li. Mete li nan anba fou, so l ap bake kounya la. Li poko bon, men l ap bake. Chak ti vire tounen m vin tcheke sou li. Look at it. It's so beautiful. You guys see it? It's baking. It's nice. Okay guys, I'm so nervous. Oh my God, mwen tou pè paske m pa vle pou. Oh, m pral flip li nan sa. Mwen pè paske m pa vle pou l pa kuit. Oh, bon, m eseye talè, guys. Oops. Ok, guys, mwen pral flip li kounya la. So, mwen vle nou wè sa k fè mwen mete telefòn nan konsa, paske m pa gen yon moun ki pou ta kenbe pou mwen. But hopefully, they could come out good because I'm not sure. And mwen pa konnen tou, so, kòman mwen pral fè li. Mwen mete sa sou li. Oh, Jezi. I'm so nervous. Oh. Hopefully l soti bon. Si l pa soti byen, timoun, m ap refè videyo a pou nou. Oh, oh my Lord. I really hope my cake come out good, Lord. I'm scared. I'm nervous, I'm so scared. Mwen vire l. Mwen vire li, mwen pè, paske m pa vle pou l soti mal oubyen pou l pa kuit. Ouh. Ok, epi mwen retire sa. Men kòman pineapple cake mwen an li soti. Men kòman li ye. Wow! Men ni. Men kòman li soti, men kòman li sanble. Wow, this is so nice and so beautiful. You guys see it? Do you guys see that? I let it cook all the way through. E lè w pran li ou chavire li, men kòman ke li sòti. I can actually reuse that. M kapab reitilize sa, m lave li, paske pa gen anyen ki vrèman kole ladan li. Men kòman li sòti, men kòman li sanble. Wow. Mwen te vle koupe li pou m wè kòman l ap sòti, paske it looks so juicy, so yummy. Let's see if it's cooked all the way through. Oh Lord, I'm so scared, guys. Sonje m di nou gato se pa yon bagay ke mwen twò renmen, paske m pa janm renmen gato. Depi lè m timoun, I just wanna see how it looks all the way through. Wow. Wow, this is so nice. Look at that, guys. Wow. Look at that. Well, se konsa mwen te prepare the pineapple cake for you guys, and I really hope you guys did enjoy the video, and this is how the cake look. Mwen swete nou fè li e eseye li tou. This is it. Thank you, thank you, and thank you. Bye bye.